Non li se Kala. L ap viv ak manman l ak bòpè l depi l tou piti. Depi li te gen dezan, manman l te vin avèk Woje. Woje, se te bèl vi, bèl bagay paske Woje te toujou mennen l soti, achte ti jwèt, ba l ti kado, mennen l soti ale sou plas. Pafwa manman l toujou la, men pafwa manman l pa la, paske manman l fè l konfyans anpil avèk Woje. Men, bagay ke w pa t panse, se menm Woje sa ki pral vle Kala kòm fanm. L ap viv yon vi inèsplikab. Malgre li gen tout sa yon moun dwe gen pou l viv, men, ofon, se kè l k ap dechire. Lè li nan lari ak zanmi l yo, se bèl vi, men, depi l met pye l devan pòt lakay la, se tankou li wè l nan yon lanfè. Paske, sa yo rele vi, pou li, se li k pi difisil. Pandan chak jou, tout moun wè l ap byen viv, men, ofon, l ap mennen yon vi solitè. Pafwa, dlo nan je l konn sèvi l tankou se dlo k ap koule pou plen yon pisin. Li sanzespwa. Yo maltrete l, yo imilye l. Pafwa, li konn mande Bondye lanmò, paske li konn di, Bondye, l pa wè pouki egzistans li sou tè sa. Men, Kala tèlman ale pi lwen, li menm vle tiye tèt li. Men, m ap mande, èske se lanmò a ki solisyon an? Men, bagay yo tèlman di pou li, li pa gen lechwa. Menm manman l pa janm kwè nan anyen ke l di l. Li pa janm kwè ke Kala ap ba l verite. Li tèlman renmen Woje, li tèlman damou, li vin fou pandan ke Kala ap ba l tout verite yo. Ann swiv pito. Mesye. Sa k gen? Bon, mwen pral pran ansanm avè w jis mwen pase nan lari a, byen ke m pa retounen tou, m pral retounen. Menm jis kanpe w la, bon, byen ke m ap mache la, se m ka jwenn ou, m vle mande w ti konsèy. Men kòm antanke yon gason, e se yon gason m te plis bezwen konsèy la, m plis konn m jwenn ou souvan m ka bezwen. E yo di mwen se yon konsèy? Ou a bezwen sa dirèkteman. Kala, anfèt, m gentan konn tout sa w pral di. Yon sèl bagay m di w, m vle di w mèsi, paske apèl ou se yon bagay ke m t ap veye. M pa dòmi, e jounen m pa pase an priyè. Paske lè ke m rele w, m pa twouve w, lè ke m ekri w, ou pa fè m repons. Sa yo pa fè m plezi. E jwenn apèl ou, e fè m yon tan de plezi. Ou konprann? M konprann. Anfèt, se vre m fè w soufri anpil, m fè w pase anpil mizè. Men ou konnen, pafwa li bon pou w fè ti tann, fè ti swiv. Li pa fin bon lè w twò prese. Se sa ki fè si jamè w wè m te fè w mal, m te fè w konsa. M te jis bezwen konnen w renmen m. Ok, pale nou. Se jis ti konsèy m ap mande w, tankou, kòman ou ka konprann yon jèn gason tankou ki gen yon timoun l ap leve depi 2 zan, Epi, men se bòpè l, m kapab di se papa l tou. Epi, bòpè sa a rive, lè timoun sa a vin nan 18 an, li chwazi pran pitit sa pou l abize l. Ki konsèy ou ka pote pou mwen sou pwen sa, daprè ou menm, kisa w ta konseye? Bon, mwen sa m te ka di, si m te gen yon pitit, e menm yon jou ke m pa t ap kite l nan men m, si m pa. Sèl sa m te ka di, si yon pitit mwen ta rive nan nivo sa, ou wè bòpè sa, m t ap tou fin avè l. Oh, bravo! Se repons sa m te bezwen. Ebyen ou aktyèlman la, sa w t ap fè? Kisa w t ap fè? Di m sa w t ap fè jis, o jis. Ou t ap fin avè l? Ebyen m pral fin avè w la. Talè, voye w voye w sou mwen? Ok. Kala, m konprann tout sa w di. E mete menm jan avè w. Pou mwen menm cheri, ou pa fè m soufri. Ou pa fè m ditò. Paske nan moman de refleksyon e nan moman de kalkil. An reyalite, ou konnen moun pa renmen moun pa pitye. Pa vre? Paske si ke ou pral renmen m pa pitye, lè pitye a fini ou p ap renmen m ankò. Anfèt, m pa gen anpil pawòl pou m di w. E deja, ou konnen ke m renmen w deja. E ou konnen pou ou menm m prè a tou. Jis di m kisa pou m fè sèlman. Ou pa bezwen fè anyen cheri. Ou deja pwouve m ke ou renmen m e se sa ki pi enpòtan se ou te fè m. E m kwè se sa ki fè m te rele w vrèman, se jis pou m te ka di w ke m panse m prè pou mwen ta fwote avè w. Waw! M panse ke ou prè pou ta fwote avè m. Ok, anfèt, m pa ka kouri di ke m kontan e m pa ka kouri di ke m sezi. Paske lanmou m deja pou ou. E m vle pou lanmou. Anfèt, telefòn ou ap sone, sa se sur. Bon, fò m leve tande. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Anfòm wi, e ou menm? M pa twò byen non. Sa fè plezi. M panse w konnen wi. Wè m konsa wap vin manyen m bagay sa mwen biza. M pa gen okenn plan, senpleman m jis wè w pase la m renmen w. Ou renmen m? Bon men kounye sa w chita ke moun ou la so ou bezwen nan peyi frajil sa ou bezwen fè ou vin fè m pa ka vin nan peyi a la? Mwen menm? Se pa ou menm? M pa chita avèk moun. No. Oh non, ou egzajere. Pou chita, bon zye m menm tonbe sou ou ke ou mèt gade, ou wè gen moun la? Non, atèman la. Gade, èske ou wè mwen m pa t gen moun avè m? Kite bagay wap di, ou mèt di, paske Silvouplè. Ok. Demwazèl m te wè ki dènye an? Vwala. Ok, apre sa. Ou anfòm? Wi, m anfòm. An pasan, non pa m se Sasou. Ou se Adji? Mwen se Adji. Chante Sasou. Bò isi a w abite? Pi ba. Ok. M pa konnen si w t ap ka Bon, pa gen pwoblèm non, dayè se yon plas piblik. M plis ke yon vwa cho ap gade m nan la. E lè m ap gade w, fò w pa ka kanpe yon fas a moun sa. Ah bon, se sa w panse? Ebyen m pral wè sa. E pa ou menm ki Roger a? Se pa w te konn non m. Kòm se pa konn non m. Ebyen e pa atè w ye? E pa mèvèy w ap mache fon kò? Bon men Carla pa vre? Pitit ou leve depi 2 zan pa vre? Sa vle di, si m byen konprann, se vre ou vre w sou mwen? Kòman w voye m sou a? Ou wè kisa ou wè m ka fè tchou m chwazi m vin stope paske m wè w se yon papa sanwont. Epi tou, kòman w fè konn non m? Kòman m fè konn non m? W ap mache bebe w ap mache kenbe bita a moun, w ap mache fè kadejak sou bita a moun epi pou m pa ta konnen w. Kiyès ki pa ta konnen w atè a la? Wè pou m di w yon ti bagay baz. Wè Roger sa w ap site non l konsa a, m ka kraze w. Woy! Moun sa, gade. Gade m byen pou wè si w ka kraze m. Bon, m ap pi vit kraze w ke w kraze m. Ou wè si w te konn Roger, jan w ap pale a, ou pa t ap janm rive sou mwen konsa. Ou wè pou sa w di a, m ba w garanti, ou wè le jou m ap fin ansanm avè w, avan m pa ka la ba w premye bal la, se mwen menm k ap premye pete w. An pasan, m vrèman felisite w pou bote w. Mèsi. M ap di Bondye mèsi paske li fè m wè w ankò. Ok. Bon, m pa konnen si kisa w t ap fè la, si te yon moun ou t ap tann oubyen mennaj ou kèlkonk. An pasan, yon moun m ap tann la vrèman wi. On kote ale m ta prale la. Paske depi talè a m chita, m wè l poko rive. Kòm ou kanpe m la, se de rezon sa k fè m kanpe toujou. An pasan tou, mwen m vrèman felisite w. Paske ou se yon pwòp timoun, m vrèman renmen fason w. Ok, kòm ou di yon moun ou t ap tann, mwen menm se yon bagay m ta vle fè, pandan m ap pase pou m wè m wè w la, m te jis pran pou m pale ansanm avè w. M pa konnen èske w ap ka ban m nimewo w, n a pale plis. Ok, m ap ba ou l, men se pa yon bagay ke m renmen fè, ok? Kan ou mande m li, e deja fason ou deja atire m tou, pa gen pwoblèm. Mwen menm mete pou ou. Bon, m mete pou ou pito. Ok. Non an se Sasou, pa bliye. Anchante Sasou. Se te yon plezi. Oh! Mwen gen ki menm la? Papi. M ap ka fè l la non, paske moman sa se yon moman pou mwen avanse depi wi. M ap ka fè l la. Dakò. Ebyen, aprè w a tounen lakay la? Ya. Men jis la, paske mwen menm renmen lari a, pa vre? Paske se ou menm ki fè m renmen lari a. Li te nesesè. Ou pa bezwen remèsye m paske se yon bagay ke m santi, se sa. Ah! Men sof ke gen lè w twò kontan, on dirè. Pa fòt mwen cheri, se yon bagay m t ap tann. Ti pitit, sèl sa m te ka di w. E m p ap tiye w rapid non, anvan w mouri m ap fè w pase règ mizè. Premye kote m ap ba w li nan ti pati kote k fè w cho a, la m ap premye pete w. Ou pa gen te sa nan tas ou. Ou wè chemen sa w ap pran an? Gade vizaj la byen. Dayè m pa vin, dayè m pa vin ak. M ta konseye w tounen ladan l, kote w soti a. Tounen? Wi, tounen. Moun sa, m pa janm tounen sou desizyon m non, m pa janm tounen sou desizyon m. Pa kite moun ba w. Paske, ou wè Woje sa, w ap site non l fasil la, li ka fin avè w an faz segonn. Kala ka tounen sou desizyon l, men mwen menm Klara, m pa janm tounen sou desizyon m. Pa kite moun di w sa. Epi tou, m wè w gentan deranje m. M pa oblije fè tan kanpe devan w. Ou wè lapwochèn fwa, si w vini anfas mwen, m ap fann ou. Pito e prepare pou lanmò w pito. M ta konseye w sa pito sèlman. E prepare pou lanmò w. Zorat! Gade! Woje! Waw! Sa m di a pa mal non. Antouka, kòm li ban m nimewo l, n ap kontinye pale konsa. M aprann plis de li. Deja m wè se yon bon timoun. Antouka, jwèt pou mwen, kòm se ou m t ap tann la, m p ap rete ankò non. Fò m deplase. Ey, ban m di w yon ti bagay. Ta sanble w pa janm pale ansanm avèk Kala. Non, poukisa? Ou mande m poukisa ankò? M Paske sa se devwa w li te ye. E m te gentan di w deja, fò w pale avè l. Paske sa yo m ap tande a, yo pa fè m byen ditou. Kisa w ap tande konsa? M twouve w gen anpil odas wi, pou di m yon bagay konsa. Kiyès w ap di ki gen odas la? Ban m di w. Dènyèman an m ap mache, yon jèn demwazèl ki kanpe m sou wout mwen, ki fè yon pakèt eskandal ansanm avè m. Ou wè lejou, paske m te nan bon san m. Epi, m te ka lage atè a. Ou deja konnen kiyès ki Woje a. Demwazèl la kanpe m, li di m o ka l ap mache di nan lekòl li, o mwen anvi fè vyolans sou li. Ou wè bagay sa? M p ap kite ka la sal non m. Non m ap pede site. E si toutfwa, m pa deside fè sa, meyè solisyon m ap kite kay la ban nou. Kòman kite kay la? Ban m di w cheri, kay la pa ka kraze relasyon nou. Ou konnen deja ou enpòtan pou mwen. Solisyon an, se kay la n ap mete deyò. Poukisa w oblije fè m kanpe la ankò? Se vre Jane, wi nou te chita anpil sou plas lan vre, men m oblije vin fè yon ti kanpe la m pale ansanm avè w koz m bezwen yon bagay trè ijan. Ki bagay ki enpòtan konsa? Pitit, ou konnen lòtrejou, Carla t ap esplike m seri de bagay apwopo de bòpè l la, m tande ki ale pou l met men sou li pitit. M konnen m leve, kòm li pale ansanm avè m sou sa, m al kay mwen, m al lakay li pou m wè manman m pale ansanm avè l. Ou menm, fi sa vrèman lè li pa trap mwen, malgre se de pitit li e se mari l ankò k ale pou met men sou Carla. Men li pale ansanm avè l epi pran yon ti konsyans. Li pa eseye tande menm pou yon segond non. Si m te enpòtan pou ou vrèman, tout sa m te di w fè nan kay la, ou t ap fè devwa w. E, depi lè m te wè w te ba Kala telefòn sa, m te gentan konnen l ta pral gate nan men m. Men, m te kite l paske m pa t vle pou sa te vin tounen yon domaj pou mwen. Ok cheri, m konprann tout sa w di. Men tanpri pa kite kay la. Si sa posib mete Carla deyò pito. Mete Carla deyò pa depan de mwen menm. Sa se devwa pa w. Si tout fwa ou wè se sa k meyè solisyon an, fè l. Epi, m pa anvi ret bò kote ni ou ni Carla nan kay sa ankò, paske nou pa vo lapenn. M santi m dekouraje. Daprè ou menm, si manman Carla te fè yon bagay, èske li pa t ap gen rezon? Pou dat Carla ap viv ansanm ak bòpè ak madanm nan kay sa, kounya la ou konprann ou ka vin, m pa konprann. Sa m ta pral di a genlè pito m kanpe vre paske 1 Manman Carla se manman l. 2 Papa Carla se papa l. M pa ka di se bòpè Carla ankò. Paske menm si se bòpè Carla vre, men pou dat Carla nan men bòpè sa, se kounya la pou bòpè sa ta wè ta fè yon Carla yon bagay. E se kounya la pou se ou k ta va vin mete antre ni manman, ni pitit, ni papa. Clara, pran nòt tande pitit. Pa santi w ka mouri la. M pap kite Carla vin kraze relasyon m la menm menm menm. Pou Roger gentan fache nan nivo sa Roger di lap kite kay non sa pa ka fèt. Pito se Carla ki deyò mwen menm ansanm avè marim nou kontinye viv. Carla! Kote li dwe pran la? M pa konprann Carla menm sèjousi, li pa chita lakay la, ou mèt ap rele l, ou pa ka tande. M pa konn si se kèk nèg li dwe gen, oubyen si se nan krèy li dwe ale. Se sa k fè li chita ap sal non mari m, mache di mari m ta pral kouche. Mezanmi. M pa konn sa m ta fè la. Ou pa pridan non. Pa gen la kesyon de pa pridan la. Èske w panse Carla ap banm manti? Non, Carla pap banm manti. Ou konnen m kwè nan Carla. Ou konn sa Carla ap jere? Pa fè sa. Men li pa frè papay, se li pa ka fè li. Kounye a lè chwazi pi frè Carla sa. Pandansetan Carla leve nan men papa. Depi Carla gen 2 zen nan men papa, e pa vre? On pi pito pou Kounye a gen 18 an. Bòpè kisa? Li pa bòpè ankò. 18 an Carla gen. Bòpè a k ap jere l. Li ki mete l lekòl. Li ki bay tout sa li gen bezwen. Kounye a la se kounye ta wè li ta fè yon bagay. Sa enposib. Pa gen anyen ki enposib non. Gason yo di wi Jenny. M twouve w kwè nan bòpè a Carla sa anpil papa. Tann. Kounya bòpè Carla se gason ye? Se li te ye. Kounye gason? Pa m rete kwè. Non, m rete kwè si te ansanm ak manman an, se t gason papa te ye. E a kounya la pou papa ta va gason? Pou Carla? Kyèt menn. Bagay sa kòmanse egzajere pou mwen la menn. Bagay Carla sa kòmanse banm anpil pwoblèm. Mwen menm Roger. Chak plan m fè, m toujou echwe. E me grann nana Rose la menm m tande l ap mete Kala deyò. Met Kala deyò se pa sa k ap solisyon. Bon m poko jere misyon l ap di pou met Kala deyò. Manti. Men pa kont li manke gason paske konnen yon timoun pa ka leve nan men w depi 2 zan ou vle pran manman ou vle pran pitit. M byen kontan w di sa konsa. Depi 2 zan? Wi, li pa. E kounya la, sak fè se kounya li chwazi fè sa? Enben se paske li pa gen rezon pa yon bon gason ki fè li leve depi 2 zan lap leve tankou pitit fi, e se te pitit vrè pitit fi ki soti nan sentire li pa tap vle kouche. Se sa w pa ka. Pito m kite w nan solèy la ne. M pa rantre nan bagay sa yo ok. Lè w mouri wap konn jan w fè. Wè, li vire, Jane vire do l ale kite m kanpe la. Pandansetan, m ap pale ansanm avè l apwopo de Carla. Pandansetan, nou toule twa nou lekòl ansanm. Li te ka kanpe pou li defann tifi a, li pito kanpe pou bòpè a. Li gen pou li wè wi. Sa m ta fè, sa m ta fè pou m peche sa, sa m ta fè? Rose pa menm vo yon merd pou mwen nan kay sa. Pase jounen tankou se yon grenn nanna, fè yon pakèt makak pa banm plezi. Mwen se Kala m bezwen. E Kala menm frape di nan kay la. M gen plan. M ap pran pòz m ap jwe ak li, m ap fout tire kaka a nan kay la. M ap fout toufe l.